Bonjou lemonn, bonswa lemonn. Eseye tande yon chan. Mwen t ap viv lan yon legliz ki pa t gen levanjil. Mwen pa t jwenn revelasyon pou m te fè lepouz. Mwen tande yon vwa ki di, Pitit mwen kouri vini, depi lè sa mwen vin nan pami pèp Bondye a. Ou tande chan an? Mwen t ap viv lan yon fontèn ki pa t gen dlo. Mwen pa t gen revelasyon pou m fè lepouz. Mwen tande yon vwa ki di m, Pitit mwen kouri vini, depi lè sa mwen pami pèp Bondye a. Mwen t ap viv lan yon fontèn ki pa t gen dlo. Mwen pa t gen revelasyon pou m fè lepouz. Mwen tande yon vwa ki di m, Pitit mwen kouri vini, depi lè sa mwen pami pèp Bondye a. Mwen t ap viv lan yon fontèn ki pa t gen dlo. Mwen pa t gen revelasyon pou m fè lepouz. Mwen tande yon vwa ki di m, Pitit mwen kouri vini, depi lè sa mwen pami pèp Bondye a. Mwen t ap viv lan yon fontèn ki pa t gen dlo. Mwen pa t gen revelasyon pou m fè lepouz. Mwen tande yon vwa ki di, Pitit mwen kouri vini, depi lè sa mwen pami pèp Bondye a. Pami pèp Bondye a se pa yon bagay ki fasil. Lè w lan pami pèp Bondye a ou gen yon sakrifis pou w fè. Se pa sakrifye timoun non li ye. Se pou touse ponyèt ou kèlkelanswa yo pa vle wè w, kèlkelanswa yo pale w mal, kèlkelanswa yo kritike w, rete lan mitan pèp Bondye a pou w pèfeksyone. San pèfeksyone ou pap kab rive bò kot Bondye. Paske bon Jezi te pran anpil soufrans pou nou, nou menm fò nou asepte pran soufrans pou Jezi tou. Ou gen dwa lan legliz la, yo gen dwa pa vle wè w, y ap kritike w, men èske w pral kite legliz la pou sa? Se kontinye chemen an, ou pap sèvi.